Bon, mwen, m santi m bouke avèk nou menm Ayisyen, se poutèt sa se jounen jodi a m ap fè ti pale ak nou. Tèlman m santi m bouke ak nou, en, kounye a nou vin avè yon bagay chalèk, chalèk pou dwòg, en. Sa vle di si nèg la te nan dwòg, li t ap di m li nan dwòg. Bon, sa vle di verite k fasil konsa. Si verite te fasil, monchè, o, ou t ap wè l make nan figi moun, en. Bon, sa vle di jenòm nan, yon bagay moun ap kache pou pran, en. Moun nan ta pral di w, wi, mwen m se machann dwòg oubyen m konn mete dwòg, en. Gade, bann atis, mete granmoun sou nou, tande. Sa vle di kounye a, en, Kalèb, ou konn pran dwòg? En, Bicha, ou konn pran dwòg? Bon, de, sa se kesyon k poze. Repons lan poko janm ap vini, en. Bon, de, e Wyclef, ou konn pran dwòg tou? En? Prezidan Jovenel, ou nan bagay la tou? En? Se kesyon k poze, repons lan p ap janm fini vre. Bon, de, sa vle di, Don Kato, senatè Don, silvouplè, Don, ou konn pran dwòg? En? Bon, de, sa, ou di Woodboy, ou konn pran dwòg? Mezanmi, kounye a se yon kesyon de dwòg. Tonton Bicha, ou konn pran dwòg? Dwòg. En? Wyclef, ou konn pran dwòg? Dwòg. Ou di Woodboy, ou konn pran dwòg? Dwòg. Se pwoblèm ayisyen sa, lè w poze l kesyon, l reponn ou menm kesyon ankò. Sa vle di li p ap janm di si l pran dwòg vre. Bondye, pè Chire konn pran dwòg? Dwòg. Sa vle di dwòg rete nan dwòg. Bondye, se kokayin rete nan kokayin tou wi.